Ok. Di moun yo sa nou pral fè nan videyo sa. Sa se high chair nou pral fè pou bebe. Alò pou Jelly. But. Ok, bon m fè l. Paske sa m di l fè a, l pa fè l. Nan videyo sa, nou pral ouvè High chair. Kòman yo di yon brat ki genyen yon high chair. Yon chèz wo? Yon chèz wo kote bebe chita l manje lè w ap feed bebe. Ou ka wè sa nan foto yo. Ou ka wè yo la, ou wè tout bagay yo. So Sarah pral demoute l, depake l de kòmansman jiska lafen. Konbyen kòb li vann? M pa wè pri a. M t ap di nou konbyen kòb, but m pa wè. So, m pa ka di nou. Se te yon gift. Se te yon gift. Moun ki te la nan kòmansman chanèl mwen an. Se te Red Red. Yeah, production. Red, non, e pa production nan te bay li. Se Red Red. Langue de bœuf. Red Red. Misye se pa pwomotè non, pwodisè Red Red. Li te fè Jelin kado high chair sa. Moun ki te la nan kòmansman chanèl mwen an, y ap wè lè m t ap fè prezantasyon gift yo, lè m te chita la, lè m potko akouche, y ap wè l ladan. Ok, m t ap gade pou m wè si m ta di nou konbyen kòb li koute, but. Yo pa mete pri. Yo pa mete pri a, sa vle di m pa ka di nou si yon moun ta bezwen konbyen kòb pou w achte l. Menm ke w ap jwenn prèske menm jan avè l, oubyen menm jan avè l, oubyen menm nan Walmart, I don't know, Macy's, I don't know. Tout kote, y ap jwenn tout kote. Whatever kote l ta achte l la. Target. Target. M pa wè kote. E bon, ale, ou pa nan videyo a? M ap tann ou. Bon, ou pral kòmanse l wi. Se ou pou kòmanse lè w pa kapab mwen m ap ede w wi. Ou wè kòman, ou wè boze? Wi, men ou poko vini, w ap ouvè. Mwen m dèyè kamera, si w pa kapab, then m ap ede w. Ou konprann? Ok. Sa se swivi videyo kote nou te fè, nou te ap asanble sa pou Jelin, nou wè l ladann, se menm jou a nou fè l, ou ka wè menm rad la sou nou, youn apre lòt, so, se jis kounya, e asanble, n ap rasanble, oubyen asanble, jan w vle rele l la, asanble, rasanble, tout ladann. Se kreyòl k ap pale, kreyòl konprann. High chair. Jelly menm ap chante. N ap mete bagay pou li. Sa vle di n fèk retire yon valè bagay la, epi nou n ap met lòt. Ok, so nou wè lè yo ouvè l, premye sa sa va jwenn la. Se kote pou mete asyèt li. Pou mete asyèt li chita. Kote yo mete asyèt, kote yo mete bagay, e sipi kap. Kòman tire sa la? Epi tou mennen. E menm jan lè nou achte car seat, nou gen pou nou achte yon lòt car seat. Sa se premye a, Jelly pa ka chita ladann ankò. Nou pral fè menm bagay la. Ok, m pral gade sou sa. Nou ta monte l. Sa pral gade, li pral montre nou kòman li fè l from scratch. Si l bloke oubyen l bezwen èd, l ap rele m, m ap vin ede l. Yon sizo oubyen kouto prete m. Li bezwen sizo oubyen kouto. Bon Jerry nou menm, kilè w ap vin ede moun fè travay ou yo? Guess what? Ou wè bagay kòmsi l te balanse sa sa grann te fè l kado a woz la? M pral demonte l mete chita nan sa. Ale la. Chèz nou retire nan kwen la. Oh. Li nan basement lan. Ok, babe, ban m nan. Ok, m mete pou kouto. E li k ap fè travay li. Sèlman m ap sipèvize li, make sure l pa gate yo. Ou konnen. A ta ta. Ta ta. Ta ta ta. Ta ta ta. Atata! Ok, m pral try sa. Li pa gen liv ladann? Non. Oh, gen afè k te voye bagay yo san liv la. Fò gen direksyon kisa pou fè anvan. Ale avan w fè tout bagay gade pou wè. Oh yeah, li gen. Li di l pa gen liv wi. Tèlman l pa renmen li. Ou wè lè w pa renmen li, tan w ap fè pou fè l la, ou dabò l oubyen w sepo l. Poutan si w li liv la, ou wè ki premye bagay pou fè. Pa gen pè di li tout non but dabò. Gen bagay ou konn fin fè, ou sonje lè w t ap fè bagay yo anlè a, ou fin foure l epi tou gon bagay ou ta fè ou pa fè. Ok. First thing first. Men. So, ou fè sa. E la, la, la. Sa e pou chita ladan. Nou montre w de bagay pou met ansanm. Ok. So you got it. Then sa, sa, sa. Sa se yon bagay yo di sou sa la, hein. Avan w te met sa la, ou te dwe ajiste sa, hein. Kòm ou kòm si ou wè se la w gentan fè sa. Ok. Ebyen yo montre w li, hein. Ok. Sa e de pye yo. Kounye a e de pye yo, ou bezwen de pye devan, sa yo, sa k kanpe yo. De sa yo oubyen de sa, m pa konn youn ladan yo. Men, men sa nou pral fè a. W ap bezwen, e sa k fè w wè sa w kouri mete a, ou fè yon erè. E w ap bezwen pou set up sa dèyè l. Ou konprann? Ou pa gen twòp lou, li pa twò lou pou mwen. M ap met de sa yo. Ann travay. Ok. M pa konnen, men yo la. De sa k koube, yon ti jan koube yo, y ap devan. Ok. Yo devan. Ok, de koube yo ap devan la. Ou konnen w pi fò pase m. Pa vre? Wi, Jezi pa gen. Mwen gon dwèt. Depi yon sou. Ou cho se li? Ou gen te mete devan dèyè? Shouldn't be. Sanble e pa li pral la. Sanble e pa li. Ann swiv byen, ann swiv byen pou n pa fè tenten. Ok, sa e dèyè, sa e devan, pa vre? Anben, mete nan move pati. E devan an, m di w k ap pran kobi a. Kòm m wè sa gate menn. Yo a gate sou kote an plat, but. Oh, tout de bò yo pa menm. Ou wè jan sa won, sa menm plat. So tout de bò yo pa menm. Ann gade byen pou nou wè. Se pa gate li gate. Yup. Ou wè jan sa ye a? Ok, sa k pa dwat. A e kwochi a pou nou met anvan? Konsa. There you go. Ah, fò follow direksyon. Fò follow direksyon. Sa vle di yo pa fè yo menm stil, menm shape. Fò match shape yo. Ok. Nan nou va fè menm bagay la dèyè a. Sa ki dwat la nan men w. Non, se sa k kwochi a ki ki sou mwen? Ki sou. See? Ok. Ala mitan ya wè m pral nan redi. Ok, nou fin fè sa. Kounya wè, nou pral mete yon pla ka wi. Sa, non, sa dabò. Sa. Se pa sa? Se pa sa? M renmen follow direction. That's why. Nou fin met direksyon. Next thing, kounya e sa yo pral mete. Ok. Kounya yo gen shape, li pa li pa la twò pwoblèm. Sa e pou sa. Yeah. Kawotchou an. An tou de gen kawotchou. Tou de gen kawotchou. Sonje yo gen shape. Fò make sure pran bon shape la. Here we go. Here we go. Here we go. Wala, pa ladan non. Pa ladan? Non. Ok, so nou fin fè pati sa. Sou te la gentan nan foutou a. Kounya nou pral mete, n ap mete l konsa, epi nou mete chè a sou li. Mwen di bon bagay pou ajiste anvan men. Yo moutre yo la wi. Oh, tankou nan car seat lan. Sa yo. Yeah. Pou gwosè timoun nan bagay sa yo. Yeah. Kounya nou ka ajiste sa lè n ap mete l ladan. Se la ou ka mete. Ou wè sa? Sa genlè pral anndan sa. Sa. Non. Ou di non. Lè w mete l. You sure? San sa? Sa e lè, ou konnen lè w ale nan Golden Cove, lè timoun nan chita sou sa, sa e seat belt sa, then sa pou timoun seat belt. Sa gen bal anndan? Yeah. Sa gen bal anndan? Sa ba li. Kenbe, kenbe, kenbe. Yeah, ok. So, se konsa, kòman n ap fè l pa dèyè l? Non, anba l. Ok, aha. Anba l, li pa bay pwoblèm. Paske nou anba a plat. Li pran? Ok. So, gon bagay wi nou poko mete. Ou kwè nou pa t dwe met sa a dabò? E, non, ou bon, ou bon, ou bon. Ou bon, kounye a n ap met sa. Sa k pase, Jelin? Ou menm sòti? Non, fò mete Jane chita ladan anvan, then pou n ka. Oh, fò mete chita epi nou met sa. Ok. Oh, men l kole. Bon, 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 bon. Ok. Men l kole nan sa. Men di m ou kole, pa kriye pou kriye non. Di men m kole, men m kole. Se sa pou di, men m kole. Si w vle pale bon franse, w di, men men son kole. Ah! Jerry, men ap eseye yon bagay. Manman! Hey! Èske l gentan nan laj pou li? Kote, kote w ap mete a? Sa penyen lache. Peze sa, rale l. Men ya kase la. Epi w sere. Ou ka sere sa la. Sa. Ay pa dèyè? Dèyè pa dèyè, non. Devan. Yo ka pran, lè manman fè ti travay li w ap nwi l tou. Li ka mete w ladann wi. Men Jelin, li high vre wi. Li high chè a. Ou jwenn li? Li gen plizyè adjustment wi. Pou foure l plis. Adjustment. Pou ajiste l. M pa konprann non. Ok, ok, m wè l, m wè l. Rale sa. Yeah. Lè w ka foure l kote w vle, nan nivo w vle. Li kiyès ou met lòt la? Dènye a? Non, pa nan dènye a, non, nan anvan dènye. Nan anvan dènye a, bè wè l? Poko wè l non. Got it? There we go. Yeah! Bon apeti, Jenny. Li gen woulo tou, wi. Ou konnen jan bagay sa fèt la. Li lak tou, li lak. Li lak, an lake. Men Jelin, papa. Men matmwazèl la. Ok, so nou wè kounya kòman pou fikse high chair pou matmwazèl la. Ata, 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 ata. Ata, ata. Ata, ata. So nou fè l an teamwork. Sa ka fè plis travay la, but kanmenm teamwork. Teamwork pa gen ay. Nan team pa gen ay. Ok? Jeline, gad wotè w ye. Di e sa k fè yo rele l high chair wi. Kounye a tout bagay sa yo met mete yo nan. Epi ma gen yon kanpo avan map fè manje, map baw manje son mizè. Enben kenbe sa m pral m pral dèyè bagay pou met fatra yo. Jenny, kòman w santi w? Ou santi w high? Jelin! High! Se ou di wap peze bwat la? Enhen, pou m ka mete lòt la. Sa fè m pran, m pran king nan. Ou pran trash la. Pinga w jete kouto a non, baby, pinga w bliye w jete kouto a. Fò montre m kap met bagay nan fatra. Yeah. Sa e sa fè travay. M pa ta pa montre w, fò m ta montre w menm. Yeah, meni. Mesye poubèl. Pa fè sa, mwen toujou netwaye. Ou ka di sa deyò yo pa lave, paske kounye a koz de bagay kowona, m pa renmn sot deyò ale al lave yo. M ka poze yon kesyon? Alex. Kounye a si yon bagay te stink, ou t ap ret kote l? Ou menm sa wi. Mwen m pa ret kote l non, se yon bagay tanporè. Ou fè ben. Li ka stink tanporè. Epi fò m wè l stink pou m pa ret, pou m konnen l stink la. Jelin, nan konsa w gad TV, w a chita bò tab la lè daddy ap manje w a manje tou. Jelin, yo genlè anvi mete w nan prizon afè de bagay yo ba ou la. Yo kole w yon kote. Jelin di si e pa mete mete m nan bagay la, m pap mache non. Fò nou mete m kote pou m mache wi. Ou menm jan w manyen sa. M kite liv la, m pa jete liv la. Jan w manyen sa. Bikibou! Bikibou! Nou fè 2 gwo travay la, kounye a nou ret yon sèl. Yeah. pase, n ap kenbe l. Nou pral try li, si l bon, li bon, li pa bon. N ap pote li tounen. Sa se Mesye Trash. Actually, n ap bezwen. Rezon k fè n ap bezwen. Sa se Mister Trash. Sa e Mister Trash. Rezon k fè n ap bezwen, m pa ka al met sa anlè. Non. So, fò m ba li pou m mete l nan chanm nou. Yeah, si lè n fin mete l, nou wè l twò ba, ok. Yeah. But n ap bezwen. Lòt la ki anlè a, nou ka fè moun kado. Sa be, n ap mete l la. A e pou l chita, pou l relax. Yeah, n ap mete l la. Gen ke l ap fè gad TV sou men. Non, lè ou bezwen, ou just move li. Lè w bezwen, n ap mete l la. Yeah. A ou ka pliye l, lè ou pa bezwen. Yeah, e sa m di w, bon. Li pa tough, non. Mister Trash ale. Lè w pa bezwen, nou pliye l. Sa m renmen nan li, li pa pran twòp espas paske depi ou pa pliye l, ou ka pliye l. Ou konprann? Hello, girl. Hey. Kòman w santi w? Kòman w santi w? Di moun yo konsa, lè manmi ap fè manje, mwen manmi ap montre nou. Lè m chita bò dife a avè li, pou m fè manje, de Èske m toujou live? Ou te Kot telefòn mwen? Telefòn ou te nan kwen kanape an la be, gade pou wè. M pa konn si m toujou live non avèk radyo. Makaya. Nan kwen la boo, nan kwen la. Retire zòrye an. Rest in peace. Li la toujou wi. Li kwè m pap veye live li bout dwèt li toujou nan live. Non men si nap fè yon ti pwomosyon pou yo se sa li ye. You see. On pwomosyon wap fè? Eh pwomosyon li ye yo pa konn fè live deja. Ok. Yo pa gen live. Premye fwa m fè ti bagay la. Se pa pwomosyon boo, wap ede moun nan. Kòman w santi w detanzantan ou wè kay la ap pede anbwouye konsa avèk bagay Jelly yo? Ah, Ou santi w sad oubyen ou santi w happy? Non, m happy. Paske depi bebe happy, m happy tou. Kounya sa w ap fè m la? Interview m? Yeah. Sa m te fè w la w ap fè m ni? Mwen m te fè w li live. Nou wè sa m fè pou Makaya? Radio Sans Complexe, Radio Makaya live. Interview a se te avèk Magic Touch. Non, m te fè yon ti live pou yo konsa. Yeah. W ap di tou manman. W ap gad live la, Jenny? B, guess what? Fò achte pwotèj pou tablèt li an pou li wi. Li bèl wi. Wè, li bèl wi. Lè li. Wè jan l bèl. Sa fè konbyen bagay ou met anba deja? Gade, gade. B. Montre nou. Nan tèt li. B, sa fè konbyen bagay ou met anba Jeline pa bezwen? One, two, three, a two byento. Gon moun ki rele m la wi. Sitwayen! Pale avè m. Jenny. M anvi pale tou nan telefòn. Non, m pap fè show a non, m mèt fè show l wi. Yeah, m pap fè show pase Harmonik live la. E sa k fè ou wè l manke moun nan tou wi. Harmonik live, pandan Harmonik live la, m pa pral nan fè show monchè. An kite nèg yo bay moun yo, you know, ba yo plezi. Kòman w santi w? Kòman w santi w? Hey daddy. Chak tan daddy bote enpe bagay an met anba. Ou pa te konn moun yo ba yo non? Konbyen bagay ou met anba deja? M di nenpòt 2 a 3 ankò. Ok. Manman menm manman. Gen youn nan chanm ni an m pral mete talè. Manman manman son lòt afè l menm. Gade. La voye youn. Ou pa di non èske ou kontan pou bagay yo nou fè pou ou a? Ou wè l kontan ou wè l ap enjoy. Ou kontan pou bagay yo? Li ta renmen karese figi daddy. Ou kontan pou bagay yo fè pou ou a? Pitit sa gon bagay lakay li. Li gon bagay lakay li. Depi wè l kouche nan mitan mwen menm avèk papa l, li konn li konn li konnen lè l nan mitan nou, li konn chalè kò nou, li dòmi long play. Li chè love la bay nou tou de. Yeah. Men, depi w wè nou leve l san si nou pa kote l nan l leve tou. Depi w wè l kòmanse a dada. Dada. Ata ata ata. Ata ata ata. Ata ata ata. Zara pa fò vre mesye. M pa fò? Fò m montre w filme. Men wè, si yo pale mal, e ou menm yo pral pale mal, ou menm poukisa? E pa montre w kòman pou fè. Gwo madan san konplèks. Ou te kite twòp espas dan lè. Hein? Epi detanzantan ou fè sa pou l ka. Plen? Fokis non. Oh, fokis. Fokis se fò figi l pi bèl. Hey. Kòman w santi w madan prezidan? Kòman papa w rele l ankò? Premyè dam? Yeah. First lady. First lady. Di m chita la e konsa m manje. Lè l kòmanse met ti grenn sereyal mwen la. Pandan m ap di sa, anvan nou mete l, ou te dwe siye l tout bagay. Ou konn sa? Non, li te achte anvan kowona. Lè w pral ba l manje. Li te achte anvan kowona, fè m pa ba l. Yeah, but still. Non, lè m ap ba l manje sou li, m ap lave plak lan. But avan nou mete l, nou te dwe siye l tout bagay. But ou konnen tèt nou cho, tout bagay la. Epi gen sa te achte anvan kowona, depi lè Jenny potko menm fèt, nan mwa de septanm. Depi an septanm, li la. But still, nenpòt lè w achte yon nou bagay, sitou bagay plastik sa yo, toujou pase yon twal mouye sou li avan w met timoun nan, ou pa janm konnen. Enben ok babe. Paske l gendwa manyen l, ou pa janm konn sa k te ladan l. But m konnen kote yo fè l yo, yo make sure l clean wi. But, ou konprann fò w jere l tou. Fò di manman tou. Ou di manman sèl lè w grangou. Lè w grangou de ma. Ma. Men depi w vant ou plen, tata. Tata. Ata, tout bagay ou met nan bouch ou. Tout bagay ou met nan... Ok la. Ata. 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 Bouch ti moun sa k ap rele ata. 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 Ou konnen m gentan gate a men chodyè oubyen li pa tèlman sou bò lèt la senp konsa. Men m ba lèt la konsa l pa vle bwè l non. Ou pa tèl melanje la manje chodyè m fè pou li. Li bagay li. Ata. Gade, l ap souse dwèt li. Ti pitit Bondye beni wi. A de ti bagay non yo pa fè l kado. Gade l ap souse dwèt. Hey! Ou poko janm wè sa? Jelin! Retire dwèt la nan bouch ou. E pa souse l ap souse dwèt la. E mòde l ap mòde l. Li souse l menm wi. Enben l pa nan souse dwèt. Depi w wè l ap souse dwèt, retire l. But kounya m konnen tout sa l jwenn li met nan bouch li. Fò pridan. Paske l ap mòde. Oh oh! Videyo a gentan twò long, m ale. Oh! Ah, twòp tan mezanmi. Oh, mezanmi. Ata, ata. M ale. Bye bye tout moun. Next time n ap ba nou yon lòt videyo dèyè a. Ok, orevwa. Hasta la vista.